jwenn misye anba a. Pa gen pwoblèm. Fè misye ble anba kout la. On nèg fenk vin nan zòn pou l gentan ap met dragon l deyò. Malfektè a, genlè nouvèl li pase. Talè. Kote? Men yo tou a rete la. Bon, an mwen pran zabi a. M pa nan chaje pou nou. Men nan tou a. Kote misye fè? Kote l? Wè fwod misye ale. Ale, se pa vre. Misye ale. La misye plonje, wi, la misye plonje. Misye, sa, yo, malfektè isi yo gen pri nan mouda. Talè, e pa vre. Wè, wè, si m te wè misye la, e mwen konn sa m ta fè l la, wi, menn. Misye pa ka lwen, la l ye. Poko. E l pase la m wè l antre. Misye pa ka lwen. Gen lè je m ki twouble m. Misye pa ka lwen menm. La misye ye. Mèt chèche menn. Misye la avè nou, frè. Misye pa ka lwen. Se la menn, la, la. Wè mwen menm, brother. La misye koule menn, la misye koule. Devan fanmi m pa konn nan tenten a pèp ap. Malfektè a vin nan zòn nan, li kòmanse met dragon l deyò. Li pat konn si zòn nan gen mèt. E la l ye, n ap jwenn li kanmenm. Ou mèt poze w. La, la l ye. Wi, fout, misye. Bon, isi gen malfektè vre, mesye. Mèd! La misye ye, E pa vre. Se ale, mesye. Ebyen oke. Antoulèka, Ansito, chat konnen, rat konnen. Bak mayay. Kouz. Nou pa jwenn malfektè a non. Ay. Nou pa jwenn malfektè. Ay kouz. E mwen k konn sa m ta fè l si m te jwenn li. Ble a kout bra. Antoulèka. N ale. Hum. Tonnè kraze m, e mwen ki zabi a. M moutre w e mwen ki zabi a. Se mwen k pè zabi a. Nou pa panse, jan m wè ap vin a demwazèl la m gentan wè yo t ap kraze m jodi a. Men malerezman, nou se granmoun devan gwo dyab la, devan Sen Fanswa Dachiv, devan Mèt Olorim gwo dyab la, o devan Madam Kantin, devan Sent Bab, devan Èzili je wouj, devan Sent Alosi gwo dyab la, o Sen Jozèf papa devan towo. Ayayay! Humm! Yo panse, yo panse m s on jwèt! M pa on jwèt! M pa on jwèt, m ap ouvè koko m menm. Bon, m ap montre yo pa anyen. Bon, e kounya m, bon, ou wè nèg sa ou wè k ap ouvè koko l la, m pral fèmen ti koko l. Poze kò w. Poze kò w, granmoun. Se la. Gon twoublay yo jwe sou mwen. M pa wè si se isi yo fè si. M ap tout fè isi. La, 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 kanpe, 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 kanpe la. Kanpe la, kanpe la, kanpe la. Kanpe la. M inosan nan sa k fèt la. Inosan. Tande. Tann mwen, tann mwen. Ban m, ban m, ban m. Ki kè w gen ou mete moun nan eta konsa? Hein? Ki kè w gen? Ki kè w gen ou mete moun nan eta konsa? Ban m pale avè nou. Ki kè w gen? E pwen m ki bout. E pwen m ki bout. Tande, tande, tande. Tann mwen, ban m yon ti tan. Te poko kite m pale. Tande! Ti neve m nan te pale m. Ki kò w genyen ou fè kouzin mwen sa menm? Tann mwen mesye. Kisa? Yo te gentan pale m mesye. Tann mwen. Ey! M ap pale, ban m bwè ti dlo. Ou poko konn kote w pran la non. Ki bò? Tann mwen, tann. Sa p ap pase la papa. Kè w kisa? E sa pou bwè dlo a pou fè kisa? Sa pou fè dlo a pou bwè kisa? Antoulèka, non, non, non. Menm si nou mal fò n kite. Wi fout! Mèd! Manti! Adjeyy! Talè! Nan mèd! Sa nou gen la? Misye ale! Ah, kòman l ale? M te di w pa bay misye, pa kite misye bwè dlo a, e sa fè misye ale? M te di w pa kite, kounya ki kote nou pral jwenn nèg sa ankò? Non, sa se yon fim monchè! E pa vre! Nèg la la avè nou mesye, men nou manyen nèg la, nou kenbe nèg la, nèg la ale.